Mesye, nèg lavil tèlman vòlè, gon dam, annik frape avè l, yo pran telefòn. Wè pwoblèm m di w la patnè. Patnè anba al ranje yon iPhone 7. Ou konnen kou l rive lakay li, li wè l make krikèt. Ah, ou pa dan, hein. Gon dam k ap tande mizik nan telefòn lavil, on vòlè fin pran telefòn nan, dekonekte kas la, kounya vòlè a chante mizik li t ap tande a, dam nan pa wè anyen, vòlè a pran telefòn nan. Sa pa anyen, mesye. E wè, ou n ta wè yon bagay, mesye. Bon, lè nou chita bò lakay la, mesye, n ap pran plezi nou, n ap bwè gwòg nou, mesye. Donk, gon pano solè anlè a. E nèg yo moute anlè a, frè, yo pran, yo vòlè pano solè la, yo pran batri an. Limyè a toujou kontinye ap limen. E aprè 3 mwa nou konnen nèg yo vòlè batri a. Misye kenbe m. Zanmi! Zanmi, e mwen ke la la mesye. Nou remèsye w. Pawòl serye m ap pale avè n la, mesye. Non, Jezi renmen w. No, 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 no.